Mezanmi, nou gon bèl papay la. Papay sa se yon papay ki mi sou pye. Wè moun ap pale de Ayiti, lè w ap pale de Ayiti konn kòman pou w pale. Paske peyi a pa yon peyi ki gen grangou ladan l. Peyi a pa pòv. Nou gen Ayisyen ki gen ti mantalite ki derefize plante latè, ki refize mete manje nan tè, ki refize bay plantè yo valè ak enpòtans yo, ki refize ouvri pòt la bay envestisè yo vin envesti nan peyi a. Aktyèlman la, nou bezwen sekirite. Men gade yon bèl papay. Se Ayiti l fèt. Papay la tèlman dous. Papay la tèlman bon. Patat. Men m ap depale. Papay la jòn. Papay la dous. Sa se yon papay ki òganik. Li jòn jan n ap gade l la. Mwen fin manje papay la, wè dlo papay la tonbe nan men m, li fè tout men m jòn. Li fè men m ret tou jòn. Waw, èske peyi sa a m ka kite l? Sa se yon papay ki grandi ak solèy, ak lapli, ak, ayayay, ak bon fimye. Sa pa gen angrè ladan l. Ayayay, mwen renmen peyi a. Viv Ayiti, viv plantè. Humm! Waw! Papay la dous. E de bouche m te fè papay la, de bouche. Hanm, hanm, manje tranch papay la.